mesye. A pa nèg yo gen kè, mesye. James, ou an afè avèk moun men? Mwen menm, kote m gen tan pou m an afè avèk moun baz? E ou menm, ou an afè a moun? Mwen menm, kote m gen tan pou m bay sa tout la? Yow, m sezi wi men. Yow, m sispèk depi lè men nou fin bat Tchouko an men, nou tiye misye a men. M sispèk depi lè sa, genlè fanmi Tchouko fon bagay dèyè nou men. Yow, ou kwè yo pa al nan vodou pou nou menm? Ah, men, si se ta vodou yo fè baz, prefere. Ay! Ketty smiling face with hearts. Ketty. Woy, Ketty rele w? Yeah. Pandan n nan tristès la. Alo? Hey baby, kòman w ye? Kòman w ye baby? Aprè midi an? E voye adrès lan mwen silvouplè. Non, ou pa sonje park lan nou te rankontre premye fwa a? Park kote ou konnen nou toujou al chita a. Oh, ok, ok, yeah, yeah, m sonje li. Ok, n ap rankontre a 6 è. A 6 è, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi cheri. Ok, bye. Bye bye baby. James, m bon! M bon! Ou sove. Gade, plan mwen se an li pase men. Monchè nou pa prèt la. Ann ale tande. Kòman w ye, papi? Mwen kwè nou la nou poze, kòman fanmi w ye menm? Bon, fanmi an trè byen gras a Dye, fanmi pa w? Bon, tout moun trè byen gras a Dye, mwen lontan wi m pa rankontre, ki bò m ap wè w la jodi a menm? Sa fè kèk tan vrèman wi. An pasan, se nan wout mwen mwen pral travay, ou konnen, li bonè jodi an. Se sa k fè mwen di, ok, ban m fè yon ti pase kote w paske dènyèman w te pase nan ofis lan pou w te ka pran yon sèvis. Men ou te ale, ou te di m w ap tounen, mwen wè m pa wè ou. So, mwen te vrèman ap panse ansanm avèk sa, se sa k fè mwen di avan m al nan ofis lan jodi an, ban m fè pase kote w. Monchè, m te vini nan ofis la, se vre. M te pwomèt ou pou m retounen. Men, lè m ret lakay mwen, m reflechi, m santi m jennen pou m retounen, m pa gen pè di w sa. Pa rapò a sa k te pase la. Lè m gade fò m di w mwen soti. M pa t panse se avè w m pral rankontre. Lè m gade m wè se ou menm, vrèman. E tout bagay vin retounen nan tèt mwen, tout sa k te pase la vin nan tèt mwen. M pa gen pè di w sa, m santi m jennen. Lè pou m al mande w sèvis, se sa k fè mwen te pa retounen ankò. Ebyen, papi, m pase la jodi an, se jis pou m di w ke mwen bliye tout bagay. Ofis mwen se ofis ou, ou ka vin nan ofis lan nenpòt lè ou vle, e nenpòt sèvis ou ta bezwen an m prè pou mwen ede w. Paske sa fè kèlke semèn depi ou te pase, ou te di w ap tounen, mwen m pa janm wè w. Ya, m te di w m ap retounen, kòm mwen di w sa, m kapab di w se wont m vin sanse wont, se sa k fè m di w, m kapab pa, m pa, sa fè m poko janm vini. Men piske w retounen la, ok, bon, m ka konprann sa tou, ou te yon jèn gason tou, ou pa gen, ou pa gen rankin nan kè w tou, ou ka retounen vin lakay mwen la. Se ke m vin santi nan ou menm ou vle kolabore. E sa fè tou, m ap pwomèt ou kanmenm ke m gen pou m vini kanmenm. Ban m di w yon bagay, Papi. Rankin p ap mennen nou okenn kote. Ou wè nan vi sa, si chak fwa nou gen yon pwoblèm avèk yon moun nou padone l, nou avanse, n ap fè plis pwogrè. Men, si chak fwa tou, on moun fè nou yon mal, nou peze sou mal sa, mal sa ka trennen nou fè bak, nou pap janm avanse. Fòk nou aprann bliye tout sa k te pase pou nou avanse. So, pa di m ke wou konnen. M vle pou vin nan ofis lan nenpòt lè ke ou bezwen sèvis lan. Li te mèt demen si Dye vle oubyen pita. Ok, pa gen pwoblèm, bon m pwomèt ou m ap vini. Ou pwomèt mwen w ap vini? M ap vini. W ap rankontre avèk li? Ya, ou sonje pak lan nou te, ou sonje ti pak lan nou te toujou nou te toujou konn al mache an? Ya, so m pral rankontre l petèt vè zòn sizè yo, paske si m pa bay ti nèg sa yon, si m pa rankontre Endy, m gen enpresyon Endy ap fou. Enben ok, pa gen pwoblèm. Sa w ap fè pou mwen madmwazèl, Please, kite lokasyon telefòn ou an ouvri pou mwen tande. Poukisa? Oh! Oh! W ap konn jòj. Ou konn, m pa t ap janm fè moun mal. M pa di, m pa, madmwazèl, madmwazèl, please, tande, please. M pa di, m pa di Angie, Angie ap fè w mal non. Men w pa janm konnen, omwen w ap konnen w gon moun ki konn kote w ale, menm si w pa di papa w sa, men omwen fè m konn kote w ale a, kite lokasyon telefòn ou an ouvri pou mwen. Please. Ok manman, m ap fè sa. Enben ok. Ay dakò boo, n ap pale. Enben ok, pa gen pwoblèm cœur. Dakò. Ou di moun nan kite lokasyon telefòn li ouvri, kounya l ap di w woy Angie p ap fè l anyen. Oh Lord! Se travay m pral travay m pap ka rete. Se yon plezi. Ebyen ok man, m kontan wi man. Sal enfòme pou mwen pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Ah ok. M ap fè sa. Ok dakò papi. M kontan wè w wi. Pa gen pwoblèm papi. Dakò. Ok. Oh. A pòt la ouvè. Bon, ki pral fè la? Oh oh! A pa gen moun nan bwè kleren tou kounya? Bon dènyèman m vin la m fè l m fè l bon tafya. Pou mwen m panse se pi gwo mal m te ka fè l wi. Siman, li pa twò lwen. Men li tou gen ti vè l tout bagay sa yo. Gade. Li te fèk ap bwè gade. Vè a fenk rense. Li tonbe nan bwè, m ap tann li vini. Pòt li ouvè. Li gen kle an tou l ap bwè. Li bonè m p ap bwè anpil non. M poko manje. Ban m mete l la pou l vini pou l tou wè l. Sa fò wi men l bon tou wi. Sorry, the number you have reached is not in service. We're sorry, the number you have reached is not in service. Seriously? Ban m text li. M pa kwè l ta fin deplase lakay mwen pou granmesi a. Ou konnen, nan, yon ti fatra m t al jete deyò a, m fèk. Ban m rele w talè paske avadra lakay la. Sa w vin regle la? Qu'est-ce que avadra? Hein? Ou kite vòlè? Sa w vin regle la? M pa di w m pa pran moun konsa lakay mwen? M bezwen w. M pa nan rans non. M pa nan. M di w pa ranse avè m. Bon, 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 sa w vin regle la? Bon, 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 m chita la. Vin nan biwo la avè m. Ey! La. M bezwen w la. Ou kòmanse? M bezwen w, rete nan biwo la. Woy! Bon, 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 sa w vin chache isi an? Hein? Si m pa t gen biznis mwen, bò isit la m pa konn t ap vin la. Ki biznis? Ou pa gen okenn biznis nan bout ti kay mwen an non. Pè a talè pou m pale avè w. Ah, e la. On ti kleren. On ti kleren? Depi lè ou sòti la, ou te lage kleren an nan lestomak mwen. Depi lè sa, m kòmanse bwè yon ti bagay. Pou konbyen m fè pou ou? Li pa byen. E mechanste l ye paske vire tounen m ap tonbe nan kay la, m sou. Ok, antoulèka, m pa vin la pou sa, e m tou m pa vin pou kont. Konbyen jou m te ba ou pou w te fè m konn sèn nan? Ah! Tchouko, Non, non, bagay sa fini, m pa nan koze sa ankò, ok? Bagay sa fini? Bagay sa fini. Ou konn sa fè m. M gen bagay m al regle, tande. Non, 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 gade wè, m trè serye. Ou wè jodi an, m vin la avèk sa, wè. Ou wè sa, m pa ouvè l, m pa fè anyen. Ou toujou nan radòt sa yo? Toujou menm. Bon, yo poko lage w atè nan lari sa toujou? Oh. Dènye fwa, m sonje yo te kabine w lòt bò a, yo, moun sa poko tounen pou ou toujou? Ah, ben ok. Ban m di w bagay. Mwen, m gen bagay pou m al fè. Ban m di w bagay. M ap ba w 2 jou ankò. Bon, m p ap di 2 jou. M ap ba w on semèn ankò. Poukisa? On semèn. Poukisa? Bon, se mwen k papa w epi se ou k ap pase m lòd? Bon. Ou te ka pase m lòd wi si w te fè devwa w byen, dwat. M ap ba w on semèn, m pa konn si se la m ap vin kote w, w ap rele mwen pou m rankontre avè w la, pou w fè m kontre avèk sè m nan, oubyen ke si se yon, m pa konnen, oubyen si e nan yon pak whatever kote li an. Mwen jis ap mache bò lakay la. Sa pa Leila? Baz, m ap rele w aprè menn. M wè yon zanmi m la menn, m ap rele w aprè. Leila! Hey Angie! Kòman w ye menm? M trè byen gras a Dye, ou menm? M la, m ap boukannen glas. Pa janm pap bay blag ou menm. Bon, nan moman m ye la, m oblije bay blag paske m pa ka kite strès ap touye m tou. M seri, m wè sa. Sa k pase menm? M la. Eh, sa w fè la? Bon, zanmi m rete, m te gen randevou ansanm avèk li pou l te vin rankontre ansanm avèk mwen, m ap tann li, m rele l, m ekri l, li pa janm pick up. James konnen ou bò lakay lan la? Yeah. Ebyen di m. Ou panse m t ap soti san m pa di l? Okontrè, m panse w ta pral mande m ki rezon ki fè m ap plede souri konsa, paske wè m vin la tou sou avèk tout on souri. Mwen, m pa konnen. Depi w wè sa, w gen bon bagay pou ban mwen. Ah, m ka di wi. Sa k gen nan djakout ou menm? Men m pa konnen ke si l ap pote fwi. Ah, pale, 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 pale. M pa nan bwè, m pa nan bwè kleren. Ban m di w bagay. Fè m yon sèvis, bo zam mwen. M pa, m pa, m pa nan bwè kleren. M poko manje depi maten, m pa pral vin lage anyen cho nan lestomak mwen la. Ou poko manje depi maten? Bon m vin la m jwenn boutèy kleren e wè, w ap viv pou kont ou. Ou wè ki bò l ye? Se ou k bwè l. M pa lo. Bwè sa. M ap ba ou l ankò. M, mete, mete sa la, m pa nan bwè kleren. M ale, m gen bagay pou m fè. Non, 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 non. Fò chita la. Tann, m te pote yon bagay pou ou. So, m ba w bwè l, ba w bwè l la wi. M pa nan, m pa nan bwè, m pa nan bwè. M pa nan. Oh! Ou wè sa? Tchouko? Pran l, bwè l. E se si w ap bwè l yon sèl fwa. Yo. Maten an, pandan mwen ak James al kouri nan yon ti pak, epi pandan nou pran yon ti repo, devine kisa t konnen k pase? Sa k pase? Devine! Kisa? M pa, ah, m pa bon nan devinèt. M renmen di moun devine men m pa bon nan devinèt. Pale. Bon zanmi w ki rele m. Seryezman? Oh, bon m di w. Sa k tonbe menm? Le retour na sa source? Non, bon, m pa ka di sa. Ou konnen, m t al lakay li avan yè swa, m te fè yon pil bri ansanm avè l. Li pa di w sa? Bon, m te menm di konsa, si l pa asepte pou l rankontre ansanm avè m, m ap kouche lakay li, m ap leve la, jiskaske li oblije ban m yon jou pou m rankontre ansanm avè l. E pa fè, ou konnen Leila, lè w renmen yon moun, epi w wè l ap fè w soufri, Menm si m fè l soufri tou. E sa m di w la. E sa m ta di, m t ap di se ou k kòmanse. Yeah, non e pa mwen k kòmanse. Bagay lan se an zanmi avèk fanmi ki koz sa. Ebyen, bagay lan di ke di m kiyès w ap frekante m ap di w kiyès ou ye. So, se zanmi w ki gate sa. Yeah, se zanmi m serye, men paran l tou gate l tou. Fòk apre konprann sa tou. M pa kont sa men ou te konn kiyès li te ye. Wè Leila, wè lè w renmen avèk yon moun, se ou t konnen se ou menm ki renmen avèk moun nan. Men kan il saji paran w, zanmi w antre nan yon bagay, ou menm ki te renmen avèk moun nan w deside pou kraze relasyon sa, sèke w pa t janm renmen moun sa vre. M konprann ou. Sèke w pa sipoze janm tande zanmi, fanmi, paske ou konnen se ou ki renmen moun nan, se ou konn ki mizè w te pase avèk moun nan. M pap di ke zanmi ou pa sipoze fè zanmi non men anvan w rantre yon kote ou sipoze gade kote w ap met pye w la. Paske m panse si depi avan ou te konn chwazi ki tip de zanmi m pa janm panse se yon zanmi ki ta pral kraze relasyon w. Leila, e pa tip de zanmi non. Se nou 3 ki leve ansanm. Se te mwen menm, Tchouko, James, nou leve ansanm depi tou piti. Se ke yo toujou di konsa depi gon sak zoranj ap toujou gon grenn ki pouri ladan kanmenm. So, lè konsa w retire grenn ki pouri a. E menm jan an tou lè w nan klas tou, tout elèv pa ka fò, ap gen youn ki sòt kanmenm. Sa k pi fò yo ta sipoze ede sa k pi fèb la. Okontrè, se pa sa ki rive ant mwen avèk Ketty. M gen enpresyon genlè Ketty ki pi fèb. Èske w panse sa? Jan m sot di w talè a, nan yon relasyon, se pa fanmi, se pa zanmi ki koz. Andy, ban m di w yon bagay. M konsidere nou tou de gen tò. La. M di w m poko manje depi maten. Bon, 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 lè pa gen moun la, bon, bwè pou kont ou. En kounya la, kounya la. Non, m pa de bon bagay. M bezwen ale menm. Paske lè m vle m ale, m vle bagay m rive. Ban mwen yon jou nan semèn nan. Eh, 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 tann mwen, tann mwen. Pa manyen m di w. Konbyen fwa m di w pa manyen m? Kòman? Pa manyen w? Wi, pa manyen m. Tann mwen, ou vle sa manyen w pito? Ban m di w yon bagay. Wè m pa nan pale anpil avè w paske chak lè w vin la, m wè w sòti pou fè tansyon m lage m atè. Men sa m ap fè pou ou. Ok. M deja, m pa nan bèl lè avèk manman l. Se sa k pwoblèm nan. M pa nan bèl lè avèk manman l. M ap fè yon jan pou m wè si manman l ka ban m aksè pou mwen swa rankontre avè l, ok? Tann mwen kounya la. Kounya pou m pou egare, pa vre? M ap, ban m di w m ap fè yon bagay. Non, kounya pou m pou egare. Ok, vin. Kounya ou vle m ale, kounya pou m pa Jodi a ki jou? Jodi a ki jou? M pa konn jodi ki jou li fè m. Dimanch. Dimanch? Yeah. Anben, ok. Mèkredi, mèkredi yo konsa, fè yon jan. Rele m. Ou pa gen nimewo m tou anyway. Vin frape pòt la, jan w konn abitye vin la kòm se vòlè w vin vòlè a, fè yon jan w vin la menm jan. Ok? W ap sonje ou di m konsa ke. Vini, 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 m ap. Non, non, ban m mete klè pou ou. Paske ou wè kounya la, m gen kèk bagay k ap pase nan lavi m kounya la. Tèt mwen gentan ap vire la, e se sa fè m ap fè yon jan. Pale non. M gen kèk bagay k ap pase nan lavi m la kounya la, nenpòt sa k pase devan m nan, whatever moun ye a m ap tire l. Non, m serye. Mèkredi ou mèt vini, m p ap ba w manti. Sa vle di, si m nan mèkredi m pa jwenn li, tou rele fanmi w Ayiti, di yo konsa ke antèman w ap chante vandredi apremidi. Enben ok. Kounya, bon Tchouko, kounya ban m pale serye avè w pitit gason m. Ou pa ka viv konsa. Kisa? Ou pa ka mache konsa nan lari. Si polis met men sou ou konsa, w ap. Ki polis sa? Polis sa e mwen li ye frè m. Ou deja pitit mwen, ou pitit mwen nèt, m pa ta renmen wè anyen mal rive w. Ban m di w, gen de bagay yon moun fè w nan lavi w, toutotan ke ou poko fè revanj, ou p ap janm ka chanje. Ou pa ka nan revanj pitit, gen de bagay ki fèt se kite l ale. E si m te mouri nèt mwen menm? Ki bò w ta pral mouri? E si kouzin mwen pa t vin te. Bondye te gen yon plan pou ou, se sa fè w pa mouri. Monchè gen yon may tande. M ale, ban m yon bagay ankò avan m ale. Nou tou de sipoze grandi, paske nou youn fè lòt. Yeah, m dakò avèk sa w di a, men Katie bezwen grandi pi plis ke mwen. Non, m p ap dakò. Nou tou de antò. Nou tou de antò. Ok. M dakò avè w. M dakò avè w 100% Leila. An pasan, aprè midi an m gen pou mwen ansanm avè l. Ou pa ka pa gen kèk ti konsèy pou w ban m? Ben, m pa vrèman, kòm ou di m sa, m pa vrèman gen anyen ke m pral di w pou al eseye enpresyone Katie, paske m panse si Katie aksepte rankontre avèk ou, se ke se yon bon bagay li ye, yon bon depa, paske avan sa m pa kwè l te aksepte menm pale avèk ou, so si l aksepte pou l rankontre ansanm avèk ou. Men anba anpil presyon tou wi. Ah! Men se jis, ok, menm si Katie fè ou, piske ou konnen ou bezwen li, ann di, kèlkeswa sa w wè l ta di an, pou fè mea culpa, di l wi, dakò. And that's it. Aksepte avèk tout kò mwen. Yeah. Menm sa l fè m, mete l sou do m. Eksplike l sa k te pase, ou rekonèt tò ou, that's it. Pa gen anyen. E w ap wè. Ebyen, lè a ap rive sou mwen, Leila, m p ap kenbe w pil. Ebyen, ale non. E, m pa vle w rete la non, paske w poukò w. M p ap genyen non. Mennaj zanmi m se mwen ki sipoze pwoteje l paske la m deja konnen gen yon pakèt ti flannè bò isi an m konnen y ap pale ansanm avè w. Al prepare w pou w al rankontre Zokòt ou non. Antouka mèsi wi. Dakò, pa gen pwoblèm. M kontan wè w tou wi. Ok, dakò. Enben ok, yon pwochèn fwa. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Mesye. Ah, m pa di Angie m te M pa di Angie ke m te konnen non ke Katie ta pral rankontre avè l. Bon, m kite yo degaje yo. Pou m te konn sa, fò m te konn sa Angie ta pral di tou. Ah bon? M byen kontan pou yo. Men, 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 montre m ankò. M pa, m pa, m pa, sa la menm, menm papa. Gad figi l. Humm. Sou mèkredi a wi. M pa la w. Kounya, kounya. Dala sa wi. Men, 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 ala papa. Ou pa wè. Ou pi mal pase m kounya. Ou pi mal pase m. Men se sa la. Ok. Se nèg la vin la. Te fè makak. M li kèk vèsè non papa. Woy. Mèsi dèske w vini cheri. De rien. Angie, avan m kòmanse, mwen vle di w dezole pou reyaksyon m te gen avè w lè w te vin lakay lan semèn pase an. Epi kòm mwen wè w ap pede rele m, w ap pede ekri m, w ap di m ou bezwen m, e poutèt sa m vin la. Epi tou, m pa kwè mwen menm avè w ap rankontre ankò. So, si gon bagay pou di m, just di m li. Waw. Ou di yon dènyè fwa cheri. Yeah, m panse sa. Bon. Kòm prezans ou devan m la jodi an reprezante yon pakèt bagay pou mwen. M fè w vin la jis pou nou te ka pale apwopo de sa ki pase antre nou an. M konnen sa fè lontan ke nou pale. Mwen vle w di w dezole pou tout sa ki te pase antre nou an. M ta vle nou kontinye relasyon nou cheri. Ou serye Angie? Sa se yon blag pa vre? Monchè, li pa yon blag. E m kwè ke se desten an te mete nou sou menm chimen. Cheri, mwen kwè ke se fanmi m ak zanmi m ki te mete nou nan yon divizyon. Ketty, mwen konprann ou cheri. Nou toulède fè lòt mal. Men, se desten an ki te mete nou sou menm chimen. M pa kwè ke lanmou mwen avè w ap janm fane cheri. Angie, m pa wè relasyon sa a nou ka oblije kontinye. M panse li t ap mye si nou ta mete yon fen avè l. Cheri, malgre tout absans ou, ou te toujou nan tèt mwen, ou te toujou nan kè m. E san ou menm, m pa t janm egziste cheri. So, Angie, pandan ke ou t ap byen pase avèk fanm ou an, tifi a menm arive met men nan kòlèt mwen, kounye a ou gen kè w ap di m san mwen ou pa t egziste? A ki kouraj w ap di sa, Angie? Ou serye? Cheri, m vin aprann sa twò ta. Ketty, tout lè m avèk Deyou, se imaj ou m toujou wè devan m. Ale m t ale an cheri, m pa t ale tankou jis, e paske m te santi m te blese. Mwen jis te vle konsole m, men ou wè m pa rete anpil tan jis pou m ka vin jwenn ou. Paske lanmou m pou ou cheri, li p ap janm fane baby. Men Angie, yon relasyon pa ta sipoze konsa. Si chak ti diskisyon ke nou gen ou deside w ale jwenn yon lòt fi, ki sans li gen la? Ebyen cheri, se rezon sa ki te mete nou nan diskisyon, se akoz de zanmi, fanmi. Men, lè w ap gade kè m, ou wè l vrèman pur, ou wè l gen yon bon santiman pou ou cheri. E m konnen w panse avè m anpil. Èske w vle padone m cheri, silvouplè? Please. Mwen vrèman dezole pou tout sa m te fè w yo. Cheri, pou lanmou sa, mwen vle travèse yon oseyan a pye. E menm si tout efò m yo ta gaspiye, m ap toujou la pou ou. Dani, tande m di w, m pa yon sen, m pa met ajenou. Cheri, silvouplè, chita m fè yon ti pale ansanm avè w. Angie, ou vle m kontinye konvèsasyon an? Chita ebyen. W ap pale m de Deyou. Konnen ke moun pa fè chwa pou moun. Lè w bò kote m, kè mwen avè w konekte. Depi gen santiman, m pa kwè lanmou mwen avè w ap janm echwe. Poukisa w pa ka wè ke chimen lanmou nou toujou egziste cheri? W ap toujou andedan kè m. Je t'aime Ketty. I love you so much. Hello. Bòs la. Sa n ap fèt la? Anfòm wi. M gen kontwòl toulède moun yo la. Sa w vle m fè? Ou vle m tann ou oubyen m aji?